Ebyen pèp ayisyen, gang yo tèlman nan grangou, gang Jeff Kanaran yo, ebyen nèg yo ap mouri nan vòlè bannann. Ou pral tande enfòmasyon sa a talè konsa. Yon lòt bò nan Kwadèboukè, nan zòn Lanmò 100 jou a, ebyen bawon plèn nan, selon enfòmasyon k ap sikile, mande pou moun evakye zòn kote l ap dirije a. Bawon plèn nan mande pou tout moun kite zòn nan. Bawon plèn nan mande pou tout moun deplase. Men aprè dosye sa, anpil moun ap poze kesyon, men nan yon moman kote gen bandi ki pa vle moun kite zòn yo, yo vle ke moun yo rete pou yo kapab fè boukliye imen ansanm avèk yo. Tank gang nan nan mitan popilasyon an, se tank li santi l pi pwoteje. Epi Lanmò 100 jou li menm ap mande moun yo deplase. Anpil moun pa ka konprann bagay sa a, anpil moun rete ap kesyone tèt yo, poukisa Lanmò 100 jou li menm li mande moun pa l yo pou yo deplase? Jiska moman m ap pale avè w la a, sa rete yon sekrè. Pèsonn pa konnen poukisa Lanmò 100 jou li menm, kontrèman a lòt chèf gang k ap kwense moun yo pou yo pa deplase, poukisa li menm li mande moun yo pou yo kite zòn nan? Ebyen pèp ayisyen se jan w tande a. Men fòk nou di w tou, Lanmò 100 jou se youn nan gang selon detay yo ki non va e vyen. Misye pa vrèman chita nan baz li. Paske nan moman la pa gen gang k ap ret chita nan baz yo, pa gen gang k ap ret chita lakay yo, paske chèf gang Lanmò 100 jou pa konnen a ki moman yon dwòn kapab tonbe sou tèt lakay li. Paske gen enfòmasyon k ap sikile pèp ayisyen ke Kwadèboukè se youn nan sib aktyèlman pou lapolis e nou wè enfòmasyon an gentan gaye sou tout rezo yo. Sa ki vin fè ke Lanmò 100 jou se youn nan gang ki pa vrèman chita lakay li pèp ayisyen. E ou wè 2 gang sa yo, Lanmò 100 jou ak Jeff Kanaran ki gen chato sa yo ki ap kale bouda yo pèp ayisyen. Ou wè anyen pa janm di, anyen pa janm fèt. Pou kay sa yo toutan nap mande poukisa yo pa lage yon 2 3 drone sou kay sa yo. Medam e mesye poze. Poze nou e nan jou yo na banm nouvèl. Paske jan w wè lanmò 100 jou ap kouri la, se paske l pran soupson. Se paske l pran nouvèl. Paske jan operasyon yo ap vanse la pèp ayisyen, m pa kwè gen youn nan bandi yo k ap epanye. Chak nèg la se jou yo y ap tann pou lapolis li menm li fè sa l gen pou l fè. Paske tout chèf gang ou tande la yo tout al anpile kò yo yon sèl kote. Sa k kouri al jwenn Jeff Kanaran, Jeff Kanaran li menm pa ka resevwa ankò, gen nèg k al jwenn Lanmò 100 jou, kounye a Lanmò 100 jou oblije ap kouri a nèg yo al nan lòt zòn. Donk tout gang yo nan kouri, tout gang yo nan va e vyen. Se konsa sa ye nan minit n ap pale la a. Nou pral kontinye vanse avèk enfòmasyon sa yo, sitou grangou ki gen la nan baz gang yo, bandi Jeff Kanaran k ap tonbe pou bannann, pou vòlè bannann, se de enfòmasyon pral tande talè, paske fòk ou konprann egzakteman kisa k gen la nan baz gang yo, paske sa k ap pase a pa piti. Gen nèg k ap mouri la, se pa dwòn non fòseman ki dwe tonbe sou yo. Gen nèg k ap tonbe se tire yo tire yo paske nèg la ap eseye sove kite baz la paske l wè lavi l an danje. Gen nèg k ap kite baz la paske l nan grangou. Gen nèg k ap kite baz la paske l wè chèf gang nan ap mawon, se li menm sèlman yo lage sou channbatay. Donk anndan baz gang yo la gon pakèt bagay k ap pase. Kidonk se pa sèlman dwòn nan ki koze lanmò, gon pakèt lòt faktè ankò ki pèmèt ke menm gang nan ap tiye tèt li. Ebyen parezon mande pou tout nèg sa yo rann tèt yo bay lapolis. Tout bandi k vle rann tèt yo bay lapolis, yo ka fè sa e parezon bay metòd pou yo fè sa. Pandan n ap pale de operasyon sa la k ap mennen an, yon operasyon ki mete gang yo nan gwo boulvès, gen kolonèl Himmler Rébu li menm, kolonèl Himmler Rébu ki kalifye operasyon Polis Nasyonal Dayiti a, operasyon pnh la kòm yon dezòd. Se kraze kay san pa gen yon sib. Sa se pawòl kolonèl Himmler Rébu. Misye di sa k ap fèt la, se yon gwo dezòd li ye anndan peyi a. M pa konn sa w panse ou menm de deklarasyon kolonèl la. Men selon mwen menm, m santi sa se yon dezòd li ye pou kolonèl Himmler Rébu ap fè deklarasyon sa yo sou entènèt. Pandan misye ap di sa lapolis ap fè a se yon dezòd, mwen menm m di deklarasyon kolonèl Himmler Rébu a se yon dezòd ke l ye. Sa k fè m di sa? Kisa kolonèl Himmler Rébu fè pou rezoud sitiyasyon sa k gen la? Gon yon ti pawòl ki di, depi w pa ka fè l ou pa kritike l. Si w pa ka rezoud li poukisa w oblije ap kritike l? Si w pa ka rezoud li poukisa w ap kritike l? Dayè mwen tande w pote non kolonèl, kisa kolonèl la fè nan sitiyasyon k gen la pou rezoud pwoblèm ensekirite a? Yon kolonèl se yon ansyen sòlda. Men kisa sòlda fè aktyèlman pou rezoud pwoblèm ki gen la? Se chita kritike. Nan moman la nou pa bezwen kritik. Nan moman la nou bezwen ke si w pa ka fè anyen ou silans ou swiv sa k ap fèt la. Ou silans ou gade. Men lè w ap voye vye enèji sa yo sou entènèt pou w ap kritike operasyon lapolis. Paske youn nan bagay, aktyèlman la a, m pa ka di ke operasyon k ap fèt la se yon operasyon ki pral mete sekirite anndan peyi a. M pa ka di l. Men m pa ka di non tou ke l p ap mete sekirite. M pa ka di non tou ke l p ap bay rezilta. M pa ka di non tou ke l p ap tiye chèf de gang. M pa ka di sa. M ap swiv, paske m pa konnen, tou senpleman m pa konnen. M pa ka ap krache sou travay polisye yo. Si depi dè tan n ap kritike yo kounye a yo mete pye yo atè pou yo batay, kanmenm, kanmenm fòk nou bay, fòk si n pa ka sipòte ke nou swiv olye nou kritike. Paske sa fè lontan polisye yo ap sibi anpil jouman paske yo pat janm batay kont gang yo ebyen kounya polisye yo ap batay si m pa ka sipòte map swiv men kolonèl sa son dezòd ke l ye pou monte entènèt pou ap kritike di sa kap fèt la se dezòd e nou wè klè ke sa kap fèt la mete gang yo nan kouri men kay babekyou plat atè la. Menm si Babekyou pa tonbe, sa son rezilta ke l ye. Chèf gang nan, li pa gen lojman aktyèlman. Chèf gang nan se nan kouri l ye. Piske kay li kraze, donk li santi ke lavi l enkonfòtab. Ebyen, mwen menm, m p ap sipòte okenn moun ki pran rezo, sèvi de rezo pou fè divèsyon nan sa k ap fèt la la. Si m pa renmen sa k ap fèt la, m ap silans, men m p ap monte rezo pou m ap detounen oubyen dekouraje, pou m ap fè sikile dè enfòmasyon ke m pa menm verifye. Antouka, n ap kontinye vanse. Ou menm m pa konnen kisa w panse de deklarasyon kolonèl Himmler Rébu an. Mwen menm se te pwendvi pa m sou sitiyasyon sa a. Medam e mesye, Paraison fè konnen kesyon pòs peyaj la se pa sèlman bandi ki ladan l, genyen dè zotorite ki konplis nan koze sa a. Èske w tande? Dosye pòs peyaj la, genyen dè nèg anndan peyi a k ap pote palto sou yo, ki otorite, ki nan leta a, ki konplis nan zafè pòs peyaj la. E w wè pawòl sa ke Paraison pwononse a, misye gon ti kras kredi ke m fè l. Paske si jounen jodi a w on DG pnh, misye kanpe sou rezo pou l di ke gen otorite ki konplis nan pòs peyaj la, s on nèg ki gen kran. Paske sa s on gwo pawòl ke l ye. Lè w di otorite, l ka nan leta, li ka nan pouvwa, l ka tout kote. Ki vle di, sa s on pawòl fò w gen kanson nan tay ou pou di ke se pa sèl bandi yo ki nan pòs peyaj, genyen dè otorite ki nan pòs peyaj la tou. Ki nan bagay sa tou. Donk sa se pawòl Vladimir Paraison. Ebyen pèp ayisyen, 2 mesye sa yo, Jacques Adè, Vladimir Paraison, mesye yo mete pantalon nan tay yo pou yo batay. E aktyèlman la a, pèp ayisyen, pa gen jwèt non atè a. Pa gen jwèt non atè a la. Ebyen Mèt Fene, ou menm ki deja branche, n ap kontinye pou entènot yo nan plis detay. Sa tout moun t ap tann nan sanble rive. Yon lapolis ki kanpe maten midi menm jan ak lannwit pou kontrekare aksyon bandi yo, n ap fè sonje yon bann san fwa ni lwa ki pandan dènye tan sa yo pa sispann fè san popilasyon sivil la koule. Nan kad yon konferans pou laprès lapolis la bay jodi a, André Jonas Vladimir Paraison pwofite pou l regle koze l non sèlman ak bandi yo, pou l voye yon mesaj vivan bay tout manm gang nan peyi a. Men direktè polis la tou pwofite pou regle koze l ak anpil otorite anndan leta e yon seri oligak kowonpi nan peyi a. André Jonas Vladimir Paraison deklare, n ap site, li konnen gen nan bandi ki vle rann tèt yo, e mesye dam pawòl la pale tout bon, Barbecue li pa ka dòmi. Barbecue prèske pa gen kote pou l sere ankò. Nan moman n ap pale la a, yonn pami ide Barbecue genyen se ta va rann tèt li pou anpeche kamyon operasyon san kanpe lapolis la debake sou li. Anpil moun fè kwè tou, anpil obsèvatè, ke nan sa ki gen la, Leta montre par nwa sur blan, te toujou genyen yon konplotay ki fè bandi yo te gentan achte Pòtoprens lan konsa, lajan kontan. Pa bliye, bandi yo devaste, yo mete dife, yo kraze, yo brize plis pase 80 pousan nan kapital peyi a, Pòtoprens ak è metwopolitèn Pòtoprens lan. Bandi yo te menm ranplase Leta. Enben nan premye mesaj Paraison voye bay bandi yo, li di, nou ka jwenn yon pastè, nou ka jwenn yon prèt, nou ka jwenn yon direktè lekòl, nou ka jwenn yon bòkò, yon manbo ougan. Rejwenn li epi fè l pran kontak avèk lapolis pou nou, si nou pa vle pote tèt nou dirèk, epi lapolis la vin chèche w lakay pastè a, lakay prèt la, lakay manbo ougan bòkò a, enben, pou yo trennen w devan lèzotorite konpetant, kidonk lèzotorite jidisyè. Men, akote de Babekyou ki vle ensesamman rann tèt li, men misye gen anpil moun k ap konseye l, di l pwendfè, di l li pa dwe remèt tèt li. Genyen yon mache pwese, pi mal pase grèg k ap koule kafe nan vèy, tèlman tèt bandi yo cho nan moman. Men gen anpil moun tou ki di, pa gen wout pa bwa. Lapolis la pa dwe lonje lamen bay bandi, menm jan popilasyon an p ap lonje lamen bay bandi yo. Lapolis la pa gen pou l lonje lamen bay bandi, menm jan popilasyon an li menm tou li p ap lonje lamen bay bandi yo. Daprè anpil moun nan popilasyon an, bandi yo dwe peye sa yo te fè. E ata menm prizon pa ta dwe egziste pou bandi yo, paske bandi yo sanse kraze, yo mete dife e yo kraze ak gwo bouldozè plis pase 85 pousan nan komisarya ak sou komisarya nan è metwopolitèn Pòtoprens lan. Kidonk bandi yo, yo pa dwe gen yon dezyèm chans. Se swa yo kontinye domine oubyen Leta repran kontwòl Leta nan men bandi yo. Sa se avi anpil sitwayen konsekan. E André Jonas Vladimir Paraison li deklare ouvètman ke bandi yo se sitwayen yo ye. Non! Bandi yo pa sitwayen ankò. Otomatikman yon nonm kanpe wap touye moun gade ou dekapitalize klas mwayèn nan et je vais vous dire quelque chose gen anpil moun ki panse bandi yo se sèlman pòtoprens yo fè dega men e domaj kolateral yo e retonbe ekonomik yo nan vil de pwovens yo banm di nou yon bagay mwen te gen yon konvèsasyon avèk kèlke zantreprenè kapwa donk moun kap fè komès nan vil okap. Yo di yo ap pase, yo ap pati sou katran la a, depi yo tonbe plat wi. Tonbe plat kiman? Moun ki nan sektè touristik, Labadi fèmen Okap. Ayewopò entènasyonal ki gen nan vil Okap la, li pa resevwa etranje ankò. Donk entènasyonal la yo pa vwayaje vin ann Ayiti. Donk moun ki gen otèl, moun ki nan sektè tourism nan vil Okap ou nan depatman Nò, yo gen prèske katran la oubyen katran menm depi yo atè. Sa di, gon se de misyonè etranje ki te konn vin fè klinik mobil, yo pa ka rantre ankò. Gon pakèt chèf de misyon, chèf dòfelina ki pa ka rantre ankò. Le marché touristique capois est fermé depuis il y a 4 ans. Donk, anpil moun ki te nan sektè sa, se de moun ki tonbe plat. E nou konnen ann Ayiti gen yon degre chomaj ki enfènal. Donk, sa nou wè k ap pase nan Pòtoprens lan la, li pa sèlman afèkte Pòtoprens, e n'oubliez pas que Pòtoprens se kapital la. Donk, André Jonas Vladimir Paraison, misye di bandi yo, se swa n depoze lèzam, men rele lapolis vin chèche n, oubyen lapolis ap kontinye mache sou kadav nou. Mesye dam, nan Dèlma, nan Bèlè, Nouvèl yo bay anndan sa yo kòmanse gen movèz odè. Men atansyon movèz odè, se kiyès ki tonbe? Jiskaprezan gen anpil moun ki kritike mòd operatwa lapolis la. Men a la sèl diferans nou remake yon lapolis ki sanble, j'ai bien dit, ki sanble gen volonte, ki sanble ap mennen bon jan operasyon. Men nou konnen toujou gen move grenn anndan lapolis la. Toujou genyen ajan gang anndan lapolis la ki toujou gen de kout fil, de zapèl telefonik y ap fè pou yo anonse bandi yo, mete bandi yo okouran de evantyèl operasyon ki gen nan zòn lakay yo. Ebyen nou dwe konnen, nan sa ki genyen nan Pòtoprens lan la, André Jonas Vladimir Paraison, li di bandi a gade m nan je, m ap gade w nan je. André Jonas Vladimir Paraison deklare, lò mwen te di n ke m p ap kite nou atake m, m p ap rete e a mòd defansif, m ap travèse an atak, ebyen lapolis ap atake. Lapolis la rantre nan ba Dèlma, li kraze lakay Babekyou. Men erezman pou Babekyou, gen anpil ti vòlè, ti visye anndan lapolis la tou, ki se manm gang ki te ede misye chape poul li. Gen anpil otorite anndan leta ki pa vle bandi yo mouri. E nou pral tande koze. Nan menm deklarasyon André Jonas Vladimir Paraison fè jodi a, ebyen misye di li konnen gen des otorite ki gen pòs peyaj. Eske n tande koze mesye? Kounye a, si se nan mikwo laprès sèlman nou te tande l, si se men menm kòm senp jounalis e sitwayen konsekan e nou te tande deklarasyon sa, ki te fè deklarasyon sa, nou ta ka remete l an kesyon. Nèg ki di gen anpil chèf, anpil otorite anndan Leta, yo menm tou ki gen gwoup gang pa yo k ap opere pou yo nan Pòtoprens lan, yo menm tou ki gen gwoup gang pa yo ki mete pòs peyaj pou yo, c'est le directeur général de la police. Se direktè jeneral polis la, yon nonm ki pwisan anndan chèn Leta, se li menm ki fè deklarasyon an. Sa vle di, se pa yon sekrè pou pèsòn si nou ta wè non yon nèg tankou Edgar Lenoir. Ayiti pa gen Edgar Leblanc ankò. Ayiti gen Edgar Lenoir, Edgar le fatra, Edgar le blofè, le menteur, Edgar le vagabond pantalon bouda chire. Se pa pou san rezon nou wè non misye nan rapò dcpj. Nan odisyon dcpj te genyen oubyen te pase Magalie Habitant. Sa vle di Edgar Lenoir nou tande nou tout nou tap pale de li, se nèg ki moral, onèt etc. Se t on ti vagabon an soudin e jodi a kòm li chèf, li montre piblikman ke l se on vagabon pantalon bouda chire. Donk se pa pou san rezon ke jodi a ou wè gen de zansyen senatè non yo ap sonnen tout jounen, ap site tout jounen kòm moun non sèlman ki kreye gang, non sèlman ki direktè gang, ki chèf gang, men jodi a k ap alimante gang yo tou. Pa gen pèsòn k ap wete sa nan tèt ankenn Ayisyen. pou yo ta fè w kwè ke se pa Leta k kreye gang yo. Se Leta ki kreye gang yo e se Leta ki pou kraze gang lan. Men, anndan CPT a gen anpil pawòl k ap pale. E daprè dènye eleman enfòmasyon ke nou genyen, konsansis ki jwenn entre les membres de ce collège pillageur présidentiel tranzisyon peyi Dayiti, ebyen yo ta va jwenn yon konsansis pou yo voye Vertilaire ale, pou yo voye Louis Gérald Gilles ale, pou yo voye Régine ak Frinel ale, pou yo voye Smith Augustin ale, ebyen pou nou gen yon triumvirat prezidansyèl kote w ap genyen Edgar Lenoir, w ap genyen reprezantan Fanmi Lavalas la, Leslie Voltaire e w ap genyen reprezantan Akò Montana Fritz Jean anndan konsèy oubyen kolèj prezidansyèl de 3 manm sa. Sètadi yo fin vòlò, yo ranje koze kèk manm ladan yo. Alò sa se yonn nan opsyon ki sou tab la. Pa bliye nou gentan travèse 19 janvye. Pa bliye n ap vanse piti piti pou finisman mwa a. E otomatikman janvye fini, fevriye arive e le 7 février est juste derrière nos murs. Donk, si pa gen anyen ki fèt, e daprè dènye enfòmasyon yo tou, yon nèg tankou Leslie Voltaire, il a déjà changé de discours. Nou sonje misye te di Okay, Jakmèl, misye te deklare ke CPT a, yo te siyen pou yo te ale e pa gen anyen k ap fè CPT a rete au delà du 7 février. Men nou tande anpil jounalis, mesye, yonn pami kansè peyi Dayiti genyen, mwen pa di se laprès non, men se de nèg anndan laprès ki fè mikwo a sèvi kiyè, donk se mikwo a ki bay nèg la manje sèlman, e l manje de fason delwayal au détriment de la masse populaire. Ekoute medam, mesye, mwen tande gen de jounalis k ap poze kesyon, o n ap di pou CPT a ale, èske yo ka annik lage kle anba tab la pou yo ale? Sa s on diskou visye. Sa se yon diskou vòlè l ye. S on diskou si madanm pitit nou ta tande l, fèk yo ta wont tande ke se nou k ap pale konsa. Paske jodi a, ke w vle l ke w pa vle l, pa gen pèsonn ki te mande CPT a pa t òganize eleksyon. E nèg yo te kenbe peyi a anba kontwòl gang. Nèg yo t ap travay avèk gang yo. Se ryen ke pou yo te kenbe peyi a nan ensekirite a jouk nou te rive nan dat 7 fevriye a. Se pa t pou anyen ankò. Medam e mesye bonjou bonswa yon lòt fwa ankò nou retounen pou yon lòt emisyon. Taliban pran bwa kale, bandi taliban, bandi Jeff kanaran pran bwa kale. Bandi taliban ap tonbe. Fòk nou diw, nan moman an tèlman gen grangou nan baz gang yo, paske bandi pa ka deplase al chache manje, lajan pa sikile anndan baz gang yo, paske nan moman la gen lòt koze kap jere, kounye a se koze veye pou dwòn pa tonbe sou nèg, chèf gang ap mawon. Donk, zafè lajan an, li pa sikile nan baz gang yo vrèman. Paske menm chèf gang yo nan kouri, ebyen gon grangou la nan baz gang yo, s on bagay tèt chaje. Ebyen, genyen gang k ap mouri pou vòlè bannann. Se yon enfòmasyon w pral tande talè la. Bandi k ap vòlè bannann k ap tonbe.